Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben jodi a, mwen vin pote yon nouvèl resèt pou nou, kote ke mwen pral pale kòman pou nou konbat konstipasyon. Anpil moun gen difikilte lè pou yo ale nan twalèt pou yo evakye. Gen anpil moun nan mond lan ki ap soufri ak pwoblèm konstipasyon. Enben jodi a, mwen pral montre nou kòman pou nou konbat konstipasyon de manyè natirèl. Jodi a, m vin pale nou de papay. Papay se yon ekselan laksatif. Ou menm ki gen pwoblèm konstipasyon, manje papay chak maten. Pran yon moso papay anvan menm ke w bwè dlo, ke w bwè te, ke w bwè kafe. Manje yon moso papay. Si w vle, ou kapab fè ji papay la. Tyen aske w lave papay la, ou kale l, ou retire grenn nan, epi w bwè ji papay la, men fòk li pa gen sik. E se pa sèlman papay ki ekselan pou konbat konstipasyon, kèlkeswa fwi ke w genyen lakay ou, depi w se moun ki konstipe, chak maten kou w leve, anvan w bwè te, kafe, anvan w bwè dlo, se premye bagay pou w manje. Manje yon fwi, oubyen si w gen yon fwi se ji w ka fè avèk li, keseswa sitwon, zoranj, kèlkeswa fwi li an, nèke mete l nan yon vè dlo. Tankou sitwon an, pran yon enpe sitwon, pije l, mete l nan yon vè dlo, pa ajoute sik. Zoranj lan, menm bagay la, anana a, si w vle ou kapab manje l, si w vle ou kapab blende l ou bwè l, men san sik, epi n ap jwenn yon solisyon rapid avèk pwoblèm konstipasyon ke nou genyen, ke n ap soufri e ki koz anpil lòt maladi nan kò nou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè. Bonjou, bonswa tout.